Lòt jou ou te kontre ansanm avè m. Ou te antre nan twòn mwen. Ou fè derespektan. Men jodi a, sa p ap pase konsa. Jodi a, san w ap vèse. Kriminèl la te a deja vale, ouvè bouch li pou l vale san w jodi a. Jodi a dènye misyon w. Misyon w fini. M pral fè w kite jodi a. Dènye jou w ap fè, w ap kontre. Tout sa w ap fè yo an ven. Desann! Poko. M p ap pran sa nan men w. Jodi a, se dènye aksyon. E paske latè deja ouvè gòj li. L ap tann san. Afè le sang de Jésus sa k ap ban m pwoblèm nan. E m p ap pran l ankò. Se pou m koupe tèt misye jodi a. E se pou san l vèse. Kounye a menm. Le sang de Jésus dife! Se tout dyab. Se m plonje nou dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom du Seigneur, se san efè. Ou toujou panse, ou men ou kwè nan tèt ou avèk dyab ki nan tèt ou, yo ka fè w fè nenpòt bagay. Yon sèl bagay ase m ap di w. Si w pa repanti, fyèl ou gen pou l pete. Paske depi w wè se pitit Bondye w ap atake, ou jwenn ak zo grann ou. Oh, gade sa Meyou. Bondye beni w sè pa m. Kòman w ye menm? Gras a Dye, nou la n ap swiv. Bon, sa fè lontan ke m pa wè w. Depi lè nou te rankontre a, m pa wè w ankò. Sa k pase? Bon, ou konnen nou la, malgre sante a pa fin bon, men kanmenm, pa la gras de Dye, n ap fè efò. Ok. Mwen kwè jodi a la, nou la pou yon bi byen detèmine. Jodi a nou pral evanjelize nenpòt moun Bondye voye sou wout nou pou nou ba l pawòl la. Paske a tout tan ke Bondye ba nou sous de vi a nou ap ekspire, se pou nou mache preche labòn nouvèl la. Wi, se sa wi, ebyen, Ok, se sa. Se Bondye ki ban nou travay la, nou pa ka neglije fè l. N ap travay pou Bondye. Wi, se konsa Bondye kapab ba nou rekonpans. Wi, se sa l ye. Nan men Bondye n ap jwenn tout rekonpans nou bezwen. Ok. Ann ale. Depi lòt jou la, m ap fouye nan forè a. M pa wè anperè a. Jodi a la fè m soti menm. Lòt jou m ap vire nan forè a, m pa janm rankontre avèk anperè a. Jodi a la m ap soti, m wè anperè a, m konnen ki sa k tonbe nan forè a pouki depi nou gen byen lontan la nou pa fè sa pou li nan forè a. Ki se yon forè n ap bat, n ap fè anpil sakrifis pou li, pou bagay yo tonbe. Men nou pa janm ka jwenn forè a. Kite m soti pou m wè kote m al, sa, kot m al jwenn li. Jezi ap retounen. Konvèti repanti. Aprè lanmò se le jijman. Ou menm bòkò k ap fè malfektè. Jezi ape rele w. Jezi Kri ap retounen. Jezi te mouri sou le bra di kalvè. Se pou l te kapab ba nou lavi. Te kapab ba ou lavi. Jezi Kri ap rele w. Chache fè lapè avèk Kris. Jezi renmen nou. Konvèti repanti. Cristo te ama. Cristo viene ahora. Oh alelouya. Bondye renmen nou tout. Ke volonte Bondye fèt nan lavi nou. Ou menm bòkò k ap fè malfektè, Jezi ap rele w. Vin jwenn Jezi. Jezi va ba ou lapè. Jezi va ba ou repo. Jezi konn geri malad. Alelouya, alelouya. Jezi ap vini. Alelouya! Tout glwa se pou Bondye. Ou menm k ap tande m nan forè a. Kèt! Se pa m tande w chante nan forè a. Sa k gen nan forè a la? Kite m met tèt mwen deyò, pou m wè sa k gen nan forè a, pou m tande y ap preche nan forè a. E nan forè a, se mwen k kòmande, depi m kontrave yon moun ap preche nan forè a, fè m chache wè anperè a, pou m jwenn avè l. Bondye se konsolasyon tout bagay. Alelouya. Kèt! Yon bagay m pa ka konprann. E m pap janm konprann. M vle konn sa k pase. Pouki chak tan mwen bay misyon an, men misyon an reyalize, men m vin arive pa ka detenn misyon an. E kisa k ap pase? E ou di, fò m vèse san. E tout sa m fè, se mwen k viktim. E m pa ka konprann sa k ap pase a ditou. Sa vrèman ban m pwoblèm. M pa konn kisa m fè ankò. M santi m bouke. Men m bezwen ou menm ki pou ban m libète avèk pasaj. E m vle travay pou ou. Men, toutan ke m vle pou montre m yon sin pou sa m ap goumen an. Paske m prè pou m mouri, men toutan m poko wè yon sin tanbyen, m p ap afrenta Victor ankò. M p ap afwonte Victor ankò. Paske tout nan kout konba sa yo, ou prèske kite m sèl. Ou pa avè m. Tout sa m ap fè, ou kite yo pase. Men nan ka sa, m prè pou m mouri se vre. Men fò m wè poukisa m pral mouri a. Apre, si pou m afwonte l ankò, pou m afwonte l. Se pou ban m libète pou m afwonte l. M pral pran lari. Sa k ap fèt la, jodi a fò l kòmanse kanmenm. E gon premyè plan, dezyèm plan, mwen pral fè. Alò, moman ke m ta renmen jete moun li yo, m konnen ke m ap jwenn, m ap ta renmen jwenn fòs li. Fòs li pral febli, m ap ta renmen kapab jwenn fòs li. Men m pral al jete premyè moun. Apre premyè moun sa m pral jete a, e fò m wè dè sin. Si m pa wè dè sin, se ke m p ap la ankò. Lè Jezi mouri sou kalvè. Lè Kris mouri se te pou nou. Bondye beni w frè. Bondye beni w. Jezi Kris renmen w. Jezi te mouri sou le bra di kalvè pou peche nou. Osi. Eske ou fè lapè avèk Kris deja? Non. E poukisa? Kisa w ap ret tann? M pap janm, e si w wè sa m pap janm ka fè lapè ak Kris. Men ou wè konbyen tan ou gen, ou pa konn konbyen k rete. Ki tan gen, ou pa, si w konn sa k gen nan forè sa isi alò ou pat, ou te ka wè m nan forè alò ou pat bezwen preche. Kisa k gen nan forè a nou menm nou pa genyen nan nou? Kisa w, se lè w, lè nou rankontre avè w nan forè a pita wa konn. Sa k nan mwen menm nan pi fò pase sa k nan forè a. Anben na gentan konnen tande. Ou sipoze aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. M pap kapab. Pa gen tan ankò Jezi ap retounen frè pam. Sèl sa m te ka di w. Dat nou di Jezi ap retounen. Jezi pa janm retounen non. L ap retounen. Mwen menm m pa konn ni kilè ni ki jou. A kilè men Bondye ap retounen. Konnen nou pa konn ki sa k gen nan forè a ki fè n ap mache nan forè a. Nou vle yon aksyon? Nou vle wè? Oh! Sa l fè la? Menm mwen m pa konn. Men nou konnen sa k avè nou an pi fò pase sa k ak mechan yo. Li genlè gen bagay ladan l vre wi. Men m konnen Bondye pi fò. Se nou k ap genyen batay la. N ap kontinye. Nou konnen aprè Bondye pa gen lòt ankò. Jezi mouri sou kalvè. Lè Kris mouri se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Amen. Se pandan m t ap dòmi yè swa epi Dye pèse m nan yon sonj. Mwen wè se yon sè nan menm staff frè Victor a ki vann li bay dyab. Epi mwen jèn sa pami nou jodi a. E m konnen se Bondye n ap sèvi. Menm jan Bondye te pèse m nan sonj lan, m konnen l ap ban nou menm pouvwa sa, menm fòs sa pou nou konbat, pou nou konbat sispèk sa ki vann frè a nan dyab la. Alelouya, glwa a Dye. Paske avèk lafwa nou genyen, m konnen se nou menm k ap genyen batay la. Paske Bondye di moun k ap sèvi Bondye pa janm pèdi batay. Ay Diyo. Se lè m ap panse sa k sot rive m yon jou la, m wè bagay yo vrèman di. Yon semèn pa pase, Bondye delege sè Neyou, li vin pale m yon, vin pale yon revelasyon ke l fè sou mwen, kote y ap manje lajan sou do m nan forè a. Men kounye a la pou m kwaze ansanm egalman avèk sè Jedlin, pou sa pase konsa, sè Jedlin mete m kanpe l al pipi. Epi, m pa janm wè l. Jis arive malfektè a parèt sou mwen. E si se pa t gras Bondye, m pa konn ki sa k t ap rive m. Men m di Bondye mèsi, tout glwa se pou Bondye. Paske Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. E m di Bondye mèsi tou difè ke l te delege sè a pou l te vin pale m vizyon sa. E m di Bondye mèsi. Ay Diyo. Alo, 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 alo. Pèp forè a, m anonse yon bòn nouvèl lajounen jodi an. Jezi Kris pa lwen retounen. Vini, vini, vin jwenn Jezi. Vin repanti. Vin repanti, vin jwenn Jezi ki te mouri sou lebwa di Kalvè, ki te pou ban nou lavi. Vin jwenn Jezi jounen jodi an. Demen si Dye vle, pou nou pa regrèt. Vin jwenn Jezi. Pitit moun. Ou menm malfektè k ap touye pitit moun, k ap fè frè w ak sè w mal. Vin jwenn Jezi jounen jodi a, vin repanti. Demen si Dye vle pou w pa regrèt nan lavi w. Vin jwenn Jezi jounen jodi a. Ou menm k ap touye moun, k ap fè sa ki pa bon, k ap fè sa ki mal. M anonse w bòn nouvèl la jounen jodi a. Vin jwenn Jezi pou w pa regrèt demen si Dye vle. Paske Jezi Kris ki te mouri sou 12, vèsè 14. Chèche viv ak kè poze ak tout moun. Lavi apa pou Bondye. Si se pa sa, pa gen moun k ap wè Senyè a. Pa kite pèsonn vire do bay bay favè Bondye a, pa kite pèsonn tounen tankou yon plant anmè k ap pouse rasin k ap anpwazone lòt yo. O, tout glwa pou Bondye! Viv avèk kè poze e pa kite pèsonn tounen yon ra yon move plant amè pou pwazonnen tout lòt yo. E sa fè ke w gen de moun ou wè k ap mache, se pitit Bondye y ap mache anpwazyone. Paske daprè sa k sot rive m la, si Bondye pa t, si m pa t gen Bondye nan bak mwen, se pa mwen ki t ap la jounen jodi a. Men tout glwa pou Bondye, m ap kontinye fè travay la e m p ap janm dekouraje nan travay Senyè a. Paske travay Senyè a se pa mwen ki met tèt mwen ladan l, men se Senyè a ki chwazi m. Se poutèt sa m ap pran tout desizyon m pou m fè travay Senyè a pou laglwa de Dye. O non de Jezi de Nazarèt. Tout glwa pou Bondye mèsi senyè mèsi Jewova. Mesye, maten an la m oblije mete kò m deyò m chache wè Naldo m konnen kòman li pase ansanm avè pastè a, si li pran pastè a, fò m al chache wè Naldo. Alelouya vini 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 vin jwenn Jezi Jezi ap ban nou lapè ki pap janm fini vin jwenn Jezi oh frè mwen Bondye beniw. E ou menm sa w ye nan zòn nan? Mwen se sèvitè Bondye. Ou ou sanble sèvitè pami tout sèvitè yo. Oh mwen se sèvitè Bondye. M wè w sanble a yon ti zonbi k lage, ki yon ti zonbi k lage ki san fanmi. Gade, gade, an pasan frè m, Jezi renmen w wi. Jezi renmen m? Wi, Jezi renmen w. M wè w sanble a yon gwo gwo malfektè nan zòn nan. Apre de jodi a, pa janm vin prese nan forè ankò tande. Malfektè? Mwen menm ou di malfektè a? Wi. Gade kòman yon jennonm frekan mesye. Mwen menm ou di malfektè. Ou pi frekan pase m, yon vye bagay nan men w ou vini la m tande ap vin di Jezi renmen moun, Jezi renmen moun. Bon m ka fout lage mikwo atè m ka fon sèl bagay ansanm avè w, m fon sèl ansanm avè w la wi. Mwen menm ou di malfektè. M ka fon sèl avè w tou wi. Gade kouman, gade kouman ou vye malfektè mesye, ap vin di malfektè mesye. Tande men, apre sa m ka mare w nan forè a wi. M ka fè w tounen bèf nan forè a. Apre m ap tounen pou ou. Anben tounen pou wè, pou wè sa m ap fè w. M ap tounen pou ou apre. W a wè sa m ap fè w. Ok. Yon fo moun k ap preche levanjil. I pran pòz ou, i pran pòz ou i levanjil, i leve mikwo l fwap atè. Wè miche, manje wolowoum li ye. Ou mèt kite la, m ap al kote anperè a la, n ap lanse nan semèn nan la nan forè. Mwen menm, mwen menm Mackenson ki di sa. Ee, mwen te di m pral koule san jodi a. Men, anvan ke m koule san, mwen gen yon dènye chwa ke pou fè. Paske m poko vle koule san. Anvan m koule san, fò m kapab wè de aksyon. M pral tanmen fwape yo, men m poko ap koule san. M bezwen yon dènye aksyon pou demontre m, pou m fè. M ap tann repons ou. M chache Naldo la jodi a m pa wè l. Naldo! Naldo! Kiyès ou ye? Ah, ti dam ou te bay ranpli misyon an. Vin chèche m. M vin kote w. Ou gen lòt misyon pou mwen? M bezwen wè w pou m pale ansanm avè w. Avanse non. Ki bò w ye la? Ou di m avanse. Avanse kote w kanpe, avanse pi devan. Pase men nan je w. Ah. Ale rapid, m sou misyon. Eh, m vin kote w la pou di m sa k te pase ansanm avè pastè a. E pastè sa w konnen li pa fasil. E m ba w misyon an. Ou fè yon fòm se vre. Se ke sa poko janm misyon pa m nan. E misyon pa m nan, lè m rive w pa t pou deplase. Se pou w te tann mwen. E misyon an m ale lè m rive, akòz ou gentan deplase, gen yon bagay ke m pa ka fè. So se fò w kreye tout mwayen k pa posib pou ban mwen l. E si w pa ban mwen l, trè rapid, l ap mal pou mwen avè w. E ou ka pase nan plas li. Si w pa degaje w pou ban mwen l. Sèl sa m ap di w. Non, kounye a kounye a ou pa ka di m ap pase nan plas li, m te pote l ba w nan plat mwen, m te pote l ba w nan plat mwen. Kounye a si w pa pran sa e ou k konnen mwen m pa konn anyen, mwen m gentan ranpli misyon pou ou. Ou poko ranpli misyon m nan. Epi sèl sa m ap di w, m te pale w, m te di kenenpòt moun ki manyen kòb mwen, kòb mwen pa janm pase mal, e kòb mwen pa janm ret deyò. E m te pale w, mwen te di w konsa, di w pache mouchwa a nan figi w. Pou te tann mwen la, lè mwen pa jwenn ou, w ale. Kondisyon pa t pase konsa non. Ebyen w gen de chwa, swa w mouri, osinon w mennen l ban m. Deplase rapid, m pa gen tan a pèdi. Ok. Nou rive nan dènye lè. Jodi a, pou m fè sa m ap fè a. Paske, li gen de ranfò ki rantre nan foraj jodi a. E ki vin bay frè Victor, sa m tande a, ranfò. E m pral tanmen frape yo. E pou m kapab wè si m pa jwenn frè Victor. M prale. Vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi, se la ki gen lapè ki pap janm fini. Alelouya, vin jwenn Jezi. Nan forè sa, se pou tout moun vin aksepte Jezi Kris, bay lavi a. Kiyès ou ye? Bondye beni w. Bondye beni w frè mwen. E ou menm, w ap mache avèk bagay sa nan men w. Lè w pa mache, di ke w ap anonse. M ap bay, m ap fè travay Bondye. Se travay Bondye w ap fè? Wi. Men jodi a, di ke w ap fè travay Bondye, e pa ou menm sa talè a m sot ap gade la, ki sot ap evanjelize, ki t ap goumen talè a, e pou konnen w ka vin fè travay Bondye. Se la yon ti malandren, yon ti malfektè la, ki sot ap fè dezòd ansanm avè m. Dezòd l ap fè ansanm avè w. Epi ou di se sèvitè Bondye. Sèvitè Bondye pa dwa. Sèvitè Bondye pa dwa vin kòlè. Jodi a menm, se pou sèt rezon sa ke m pral demontre w kisa ki pral pase jodi a. M pral sakrifye w pou dyab mwen kapab bwè san. Hey!